Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la. M tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa nou sonje lwil mwen te fè lòt jou a? Men lwil la. M te sere l pou 5 jou. Jodi a se li m pral koule epi m pral fè mizan, m pral mete l nan boutèy, m ap ajoute lòt ti engredyan ladan l pou m kapab pase l nan tèt mwen chak swa avan m dòmi. Ok guys, so nou pral travay ansanm. Nou pral koule li. M te di nou m ap tounen avèk lwil la pou m montre nou. M pral koule l. M pap bezwen koule tout ma a. Men lwil la, m ap koule l. Ou menm ki ta renmen yon bon lwil, yon bon tretman pou sèvi pou cheve w, pa ezite kontakte m, ok? Paske mwen gen pwodui pou cheve. Ok guys, kounye a mwen fin koule li. Sa m ap fè, m ap mete sa nan yon ti bòl. Ok, wouch, lwil la bèl. Men lwil la. Kounye a la, mwen pral mete l nan boutèy. Kontakte m, ou menm ki gen pwoblèm bò tèt, cheve k ap kase, kontakte m. M kite ti espas sa pou m ka ajoute. Kounye a la, m pral ajoute yon ti peppermint ladan. 5 gout. Ok? Kounye a, mwen pral ajoute yon ti tea tree ladan. 5 gout. Kounye a, mwen pral ajoute yon ti vitamin E ladan. 5 gout. Epi mwen genyen prezèvatif. Si w vle lwil sa konsève pou fè w plis tan, prezèvatif m konn met nan lwil mwen, men ni ou ka ajoute yon ti bagay. M p ap mete anpil, m ap jis mete 3 gout. 3 gout. 1, 2, 3. Li pa bezwen anpil. Ok. Kounye a lè w fini, m ka ajoute yon ti gout ankò. Kounye a lè w fini, ou bouche lwil ou, epi ou sekwe l. Men li guys, men travay la. Men lwil la. Sa a, se yon bon lwil ki pral ede w avèk pwoblèm cheve. Pa bliye lwil sa a, kisa l gen ladan? Li gen jenjanm, li genyen jiwòf, epi li genyen piman dous vè, li gen jenjanm, jiwòf, piman dous vè. M kwè se te 3 engredyan sa yo ki te fè l. Jenjanm, jiwòf, piman dous vè. Ok? Epi mwen te fè l avèk, m te gen yon lwil jenjanm ke m te ajoute ladan l. Men lwil la guys, kounye a lwil sa m pral itilize l nan cheve m chak swa avan m dòmi. Ok? So, se tout sa m te pote pou nou, m p ap rete m pwale. M te bezwen fè nou wè kijan mwen koule lwil la. So, men ni yon lwil pur, yon trè bèl lwil, hein, yon bèl koulè vè. Piman dous la ki kapab fè l gen koulè sa, paske w konnen piman dous la deja genyen kawotèn ladan l. Men ni, men ni. Ou menm ki ta renmen sèvi ak pwodui m yo, kontakte m paske mwen gen bon pwodui pou cheve, bon lwil, bon tretman. Ok guys, so pa bliye kontakte m. Ban m pran sant li m wè. Li santi bon. Ou konnen m ajoute ti mant ladan, m ajoute ti tui ladan. Li santi bon. So, lwil sa ou kapab aplike l nan tras tèt ou. Ok? Nan tras tèt ou. Chak swa avan w dòmi, w a ban m nouvèl. Se tout sa m te pot pou nou guys, mwen pap rete, mwen pwale. Ou menm ki ta renmen itilize pwodui m yo, pa bliye kontakte m. Mwen gen bon lwil pou po, mwen gen lwil pou cheve, mwen gen lwil womaren. Ok? Kontakte m. Ok? Sa se lwil pòsli a, lwil pèsi a. Ou menm ki ta renmen eseye l, kontakte m. Ok? Yon trè bon lwil k ap ede w avèk pwoblèm cheve. Sa a se lwil jenjanm nan. Ou menm ki ta renmen eseye l, kontakte m, ok? Kontakte m pou eseye lwil mwen yo. Ok, sa se lwil womaren. Womaren, ok? Ou menm ki ta renmen eseye l, kontakte m. Womaren. Ok, guys. Li gen poud ladan. Ok, sa se lwil kokoye. Ou menm ki ta renmen eseye l, kontakte m, ok? Kokoye, kontakte m, ok? Mèsi. Epi sa se pomad la. Pomad la. Kontakte m. Pòte nou byen, a la pwochèn nan pran yon lòt videyo. Pa bliye like, share epi abòne, ok? Kite yon kòmantè pou mwen. Bye bye.